Salut tout moun, ou sou platfòm YouTube paw la. Si w potko abòne, map mande w pou w abòne. Epi lè w fin abòne, pataje videyo a bay yon zanmi w oubyen yon fanmi w. Nan videyo sa mwen vin pale nou de Bob Kayou. Bob Kayou se yon gwo tonton rapè ayisyen kap evolye nan kapital la. Bob Kayou te arive fè yon live 22 out la malgre gwo difikilte Bob Kayou te rankontre avan live la, kanmenm li te reyisi live la. Donk mwen pral ba nou tande Bob Kayo ki tap felisite kèlke patenè pal, donk malgre li pat jwenn sponsò pou live li a. An menm tan Bob Kayo tou rive sou live Wendy a. Li di Wendy te gen bagay nan menl poul te fè yon bèl live, Wendy voye yon tenten. Mwen pral ba nou gade ti bout videyo sa, gen kèlke chinwa ki te reponn anba ti bout videyo sa avèk kèlke kòmantè ki te vrèman frajil. Aprè mwen pral li kòmantè. Pou m pa ba nou manti, Wendy fè yon live kòm yon nèg ki gen lajan nan men l, ki gen bagay pou l ta fè yon bagay big deal, yon bagay anraje pou l ta depase tout moun ki te fè live. Wendy e vant li l voye wi. Malgre l kase kou yon pakèt moun la, l pran yon pakèt 25 goud la, li pran 5 dola ameriken. Misye e vant li l voye. Pandan mwen menm m pa t gen yon adoken ditou nan mache takse, takse, takse moun, takse moun, takse moun, takse moun, m rive reyalize ti live pa m nan. 10 160 dola. Nan peye son, peye stand, peye tout bagay nèt. Peye dansez, fè rad pou dansez, fè peye repetisyon, peye grenn mizisyen, abiman. Mezanmi m te panse live se te yon bagay degouden, yon bagay ou te reyalize l. Ebyen live la pa degouden. Se kouraj li mande epi sponsor. Mwen m pa t gen sponsor, m te gen Bondye avè m, avèk kèlke grenn nèg ki te lonje men ban mwen. Sa vle di menn, mwen m te met fòs mwen, m te reyalize live la kanmenm. Malgre anpil bòykòt, malgre anpil moun pa t kanpe avè m, m te reziyen m, m te fè sa m te gen pou m fè a pou m retire pwa sa a sou do m. E m ap di chak grenn Ayisyen mèsi. Mèsi pou tout sa nou fè e sa nou kontinye fè pou mwen. M ap salye Ti Maya Bèl Etwal ki te la tou. M ap salye Echenn. Echenn Believe ki se frè m, e m ap salye chak grenn nèg nèt ki renmen Bob Kayou k ap ede m travay. Ebyen jounen jodi a mwen menm m kanpe pou kò m. M pa gen manadjè, m pa gen staff, m pa gen zanmi. M se yon nèg k ap travay pou kò m. Nan 10 160 dola ameriken m depanse pou m fè live la, m antre 65 dola ayisyen. Nou gen yon kòmantè ki di, Bob, al vann dlo fè glas wa sispann depann de zanmi pou ba ou manje, parazit, pa site non kin nan danw sou frisken. Nou gen yon dezyèm chinwa k ta pral reponn Bob ankò ki di, gyèt ou, sa w ye, atis? Pou m fè swivi, gen yon kòmantè k ta pral di, Bob Kayou, toutotan y ap di ou fou, se kounya m reyalize sa vre, vrèman wi. Bon ki kote ou sòti pou w antre sou Wendy la? Pito al vann krèm mayi wi koz rap pa sanble w. Pou m kontinye avèk kòmantè yo, gen yon chinwa ki di, M ap chèche sans pawòl ou yo, mwen pa wè yo, epi li lage yon ti tonton nwa je kale anba kòmantè a. Nou gen yon dezyèm chinwa k ta pral di, Ou nan manje fèy, s on ti frè mwen gen ou manje dendon, epi l lage yon ti tonton k ap ri nan kòmantè a. Mezanmi, èske chinwa yo ta sipoze reyaji konsa? Si yo ta sipoze reyaji konsa, na kite kòmantè pa nou anba videyo a pou mwen. N ap rankontre nan yon pwochen videyo ankò.